Rutshelle Guillaume, se atis, m pa di fanm. Mwen di se atis ayisyen ki genyen nan jenerasyon pa l la, tout kategori konfondi, pi gwo karyè so far. An tèm de karyè e dakonplisman, à ce que je sache, Rutshelle Guillaume se moun ki genyen pi gwo karyè e akonplisman. N'en déplaise à certains qui vont dire que on moun, on gwoup tankou Klass, New Look, etc., ki petèt kenbe biznis lan pandan yon pakèt tan nan gòj, men ki rete sèlman anndan bwat la, kote yo pa gen posiblite pou ale konkeri d'autres parts de marché. Mwen panse ke si Carimi te kontinye nan lanse sa a, si Carimi se t ap yon lòt tou, si li te toujou rete an aktivite. Maintenant, èske sa vle di pou, de ce fait, le fait ke l genyen pi gwo karyè la, li pa ka nan konparezon? Encore une fois, c'est du pipi de chat. Paske lè w pral fè konparezon, gen sa yo rele yon gril konparatif, kote nou mete 1, 2, 3, men kritè yo. E si nou pral gade nan kesyon ke m te poze ansanm avèk Poupée Duvernay a, lè m t ap mete Rutshelle nan lis la, m di m p ap konsidere karyè li ladan l. Mwen nan valè pur, mwen nan talan entrensèk. Men si nou prale nan koze karyè, pa egzanp, Rutshelle gen yon longè davans, sa se facts, se linanimite, sa ou pa genyen, se pa sibjektivite sa ye. An tèm dakonplisman, sa e pa sibjektivite, se numbers li ye. Ok, sa l pa gen sibjektivite ladan l. Renmen l oubyen pa renmen l, se swa ou aksepte l oubyen ou chèche yon, m pa konnen, m pa ka di sa m ta pral di a, men se sa ke li ye, se nimewo ke li ye.